Yo frè m, sa k ap fèt la menm? Men frè m wi, ou wè jiska mentnan si m ap jere w wi. E pa djakèt mwen sou misye menm. Patnè m pa ba w manti menm lave m pa lave l kòmsi m renmen sant pafen k sou ou a. Ou konnen w pral fè konsè a patnè m, m pa t bay yo pou ou wi frè, ou konnen fò w klere men. Shit man. A wè m pot mont lan pou ou big man a tout chèn nan. Ou konnen fò w klere tjou. Ti di m rive, e pa ban non kòmsi m sa kanpe fè pa shit. E frè m wi papa. Sa k gen la frè? Frè. Monchè sa w konnen ki rive la patnè. Kòmsi wè li, kòmsi gon pil moun m ap pede di kòmsi m rekonèt ou e frè m wi yo te ase. Nou sou kou. Non e pa vre, e pa vre non mi. Hein? Sa k gen la tjou? Konfòm wi? Patnè frè m men. Ye, mafya m pral di w yon bagay menm. Ou konn konsa w la kòmsi m vle mete l nan hot level. Ou wè sa m ap di w? Sa vle di tout moun nan yon gad gentan branche. Ou wè menm bat foutbòl nou pa t genyen non. Kòmsi n ap pran plim. Ou wè sa m ap di w? Sa vle di kounye a m gentan vann 1000 kat. Ou konprann sa m ap di w la? Bon ou pa gen kat ou vann 1000 kat. Non m te di nèg yo konsa e frè m ou ye. Kòmsi pandan w se frè m epi w ap fè konsè. Ou wè sa m ap di w la paske w te asèm. Epi m vin pran 1000 kat nan men w kòmsi pou n tou fè lofra. Ye frè. M gen 1000 kat la. Ok big man. M ap ba ou yo. Men ki garanti m genyen w ap konte Ki garanti l ye? Bon men ni men garanti a nan men w monchè pa fè bagay konsa non menn garanti pa nan men w la. Gade yon bagay m prepare. Ah monchè pa fè sa non menn. Wendy, ou konn sèl sa m renmen ladan l kòmsi e jan w poste a menn. E wa ye Vin ak wè men nou ka kòmsi. Men ni, m ap plede di moun yo kòmsi Wendy se frè m ye. Anpil respè. Ou wè menm san pa fè yon ti jakèt la, m pa lave l non. Misye yon frè. Yeah. Tann ou. Ah, ou genlè bon papa, m se bout ba yo pou ou. Jan m achte mont mwen an chè menn. Ki Bondye k al pale nan tèt misye la mesye. Jan m te regrèt ti mont mwen an tonnè boule m. Talè mesye. Mont mwen an pa t gen. Kolangyèt mesye. Misye bon sou mwen ankò. Misye fout ou Misye pote yon fake bagay ban mwen, misye pote yon bouchon bal ban mwen, misye bon sou mwen. 1004 m bay misye wi menn. Pou kaka bòdèl, misye bon sou ou ankò wi frè m.